Ko nan gèt manman w Ariel Henry. Yo e fò m te di Ariel Henry mo sa sou kè m nan. Paske m t on ti jan ap toufe timoun. M pa t ap ka kenbe mo a pou Ariel Henry, fò m te di Ariel Henry de twa kout ko nan gèt manman l. Ke n al poze granmoun nan kesyon pou nou di granmoun nan eskize. Si se padon pou n al mande granmoun nan, ke nou mande granmoun nan padon. Jodi a m pran sanm, m ap tande kèk pyès Maurice Sixto, e m panse menm jan avèk machann nan. Machann nan ke yo te retire yo mete l nan byennere a. M panse nou merite al pran yon beny sous pyant kòm peyi. Peyi a totalman k pou t al pran yon beny sous pyant. Wi, wi. 7 beny sous pyant. Epi lè l fini pou l t al benyen nan lanmè a avèk yon moso sitwon. Wi, wi. Menm jan dam nan ke Maurice Sixto t ap pale a te al benyen sous pyant lan pou l te gade si l te ka retire pongongon, pichon, devenn li gen nan dengwenn li. On peyi pa ka gen devèn konsa. Lè w wè m ap fè w gade, m di, ee! Zanman m bagay yo anpil nan men nou. Alò lè m di nou pwoblèm pi rèd timoun, nou mèt pran kaye nou wi. Paske pwoblèm sa yo m pa kwè nou ka kenbe tout nan tèt nou non, fò nou pran yo a plim pou n ap tcheke yo. 400 mawozo pran komisarya Tomazo. Nan Dèlma 24 e nan Solino, nèg Bèlè, nèg a zam Bèlè fè yo kouri. Nan Kafou Fèy, wi wi, lapolis ap fè operasyon, bandi yo ap fè operasyon, 2 operasyon boule briden. Ann anmède lemond timoun. Alò antretan fò m di nou, prezidan Kenya a lò a fin tèlman cho nan koze a, non Ayiti yon jan cho. Kounya l fon ti retounen dosye a papa l fè bak wi papa Kenya pa gen menm dispozisyon ankò non. Kenya te trè dispoze kounya Kenya mwen dispoze tande timoun. Kounya Kenya ap oblije reetidye sitiyasyon ankò. Gon nèg ki di Fernando m pa ka ri. Eh ri m ap fè w ri. Mwen ba w nouvèl yo jan w wè m lage yo a. Chita pou pran nouvèl yo jan w wè m lage yo a tou. Etazini di wi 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 wi. E pa bliye non nou menm nou pa nan koze militè. Non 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 nou pa nan koze militè. Nou bezwen gwo fòs ki soutni Ayiti vre wi men se yon bagay polis. E pa militè non se polis. Nou tande timoun wi wi. Gon nèg ki di Don nan m pa konprann sa w di m nan. Kisa w pa konprann? Si e menm jan avèk nonm nan la ou ye la zanman e bon absan. Yo te ka dwa ekri absan w ye, paske si e menm jan avèk ti chofè moto sa w te ye la. Ti chofè moto sa sou Dèlma. E ke ban e vagabon mete atè. M pa ka di bandi, m pa t wè si e bandi ki t ap touye moun. Misye rele Jòb. Ebyen se menm jan a Jòb ou ye, Jòb ki chofè taksi moto, ebyen Jòb absan. Misye nan blòk Siloe la nan Dèlma, misye absan, misye pa la ankò. Sa vle di zanman m. E m pa konn ki vèb ou bezwen m konjige pou ou. Men nenpòt jan w vle m konjige vèb la, m ka konjige l pou ou. C'est un pays de problèmes. C'est un pays de difficultés. Èske w tande frè pa m, baz pa m, Lili Sparkling? Ou wè Lili se fanm, m rele l frè pa m, baz pa m. Sa vle di ou wè bagay yo, peyi a konplike nan men nou. Sa vle di bagay yo tèlman konplike, m rele fanm frè. Wi, wi. Wi, wi, m rele fanm frè timoun, bagay yo tèlman konplike nan men nou. Bagay yo anpil nan men nou. Lè m ap byen gade, si m pa t konnen kèk moun nan peyi a, m ta ka di mezanmi gèlè fò nou pran nan yon konplo. Men m pa ka pale de konplo si tout bagay yo ansanm konsa, yo pa ta ka konplo, konplo pa konn byen fèt konsa. Si se konplo li ye, l twò byen fèt. Kòm konplo, si e konplo li ye, l twò byen fèt. E mwen m pral ba nou yon ti koze, e se pa m nou ye, fò m ba nou koze a jan l ye a. Yon peyi pa konn gen tout pwoblèm sa yo yon sèl kou. Ban m ba nou byen koze a. Yon peyi pa konn gen tout pwoblèm sa yo yon sèl kou. On peyi ki gen tout pwoblèm se yon sèl kou, se yon devèn li gen nan bouda l. Non men e vrè mo a sa tou. M pa konn si nou tande sa m di nou an. Yo gen dwa tonbe ton sou ton men fò n konprann nouvèl la wi. Mwen di nou baz 400 mawozo, gwoup bandi 400 mawozo yo, yo pran komisarya ki te gen nan Tomazo. Sè a di yo pran vil la, yo pran komisarya a tou kounye a. Ok, ann avanse. Tomazo a se yon bò l ye, pa gen pwoblèm. Nan mitan an, nan Solino, nan Dèlma 24, bandi Bèlè yo atake moun yo kounye a, yo pete kouri. Sè a di menm jan w wè Kafoufèy te pete kouri a, enben moun Solino yo, yo pete kouri tou. Nan menm ti apremidi a timoun. M ap tou di w tou. Peyi Kenya ki t ap vini pou l te vin ede w mete lapè ann Ayiti. Kounye a, èske w tande Nèlin? Enben peyi Kenya fon ti bak nan dosye a. Kounye a li te twò cho devan bann nan, l fon rekile. Sètadi pou revè timoun. Ou konn tande lè w an devèn? E pa lèt kaye k kase tèt ou non timoun. Lè w an devèn timoun, menm krèm lèt kase tèt ou. Ou pa bezwen lèt la kaye non, krèm lèt la gentan kase tèt ou. Ou tande sa m di w la? Menm dlo lèt la ka kase tèt ou. Sekretè jeneral Nasyonzini an al wè prezidan Kenya. M manke lage yon vye mo la timoun. Tonnè kraz mwen. Nou gen gran timoun n ap konprann sa m ta pral lage a. Prezidan Kenya di non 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 bagay la yon ti jan cho an Ayiti la nan moman an la. Fò m di w kounye a n ap pral reflechi la nou pral etidye dosye Ayiti. Dosye Kenya te fin pran te fin pran dan devan nan l te parèt la wi. Kenya te parèt a dan devan n. Kounye a Kenya tounen nan etid timoun, nan etid Kenya ye. Kenya genlè pral nan bakaloreya timoun, nan bakaloreya Kenya ap fon tounen. Nan bakaloreya Kenya ap fon tounen timoun. Alò antretan kounye a la se pozisyon ofisyèl gouvènman ameriken, e pa blag non li ye. Jake Sullivan, Jake Sullivan, misye se responsab konsèy de sekirite nasyonal la Ozetazini. Ebyen Jake Sullivan di nou, nou menm Etazini an nou pa nan pawòl bay lame sa yo, bay militè sa yo, nou ti jan, konprann sa m di la, nou ti jan, ti jan ladan yo. Men, nou dakò pou gon polis vini, yon misyon polis. Gon nèg ki di jan m pè chèf. Ou kwè e pase m ou pè chèf la tou? Non monchè mwen menm m pè chèf deja. E pa ou menm ki pè chèf sèlman, mwen menm tou m pè chèf. Lè m fon gade zanman m, m rebalanse koze a, alò fò m di nou. Lè m ap rebalanse koze a, Ariel Henry k ap ekri pou Ariel Henry ap bat bravo pou tèt li, pou jan l ap fè bagay yo byen nan peyi a, pou jan Ariel Henry kenbe pwomès li timoun. Ariel Henry, djòl bòkè a sa, eskize m wi tout moun. M pa gen lòt mo pou Ariel Henry. Ariel Henry ap ekri kounye a pou l ap ekri pou tèt li, pou l ap di jan l ap byen jere peyi a la. Li di tout moun te wè l kenbe pwomès li jan li te di l ap jere peyi a pou gaz la. Gaz la tout sa l te di kò gaz yo rezoud yo. Kounye a l pral pase wè lòt moun yo. Ariel Henry eskize m wi moun yo. Si m pa ka lage l nan koz Ariel Henry tout moun nèt eskize m alavans. M gon mo m ap di la si gon timoun bò kote w la fè l deplase eskize m fò m di mo a jan l ye a. Kon nan gèt manman w Ariel Henry. Eskize m wi moun yo. M eskize m alavans men fò m di Ariel Henry mo a. Kon nan gèt manman w Ariel Henry. Wi fò m te di Ariel Henry mo sa sou kè m wi. Paske m t on ti jan ap toufe timoun. M pa t ap ka kenbe mo a pou Ariel Henry fò m te di Ariel Henry de twa kout kon nan gèt manman l.